Bonjou, bonswa, tout moun. Pale pou nou nan kay la. Pwen k ap fè aktyalite a jounen jodi a, plis pase yon dizèn fanm kou gason tanmen jounen jedi 21 me 2021 an, yon siting douvan kou dapèl pou fè tande vwa yo yon lòt fwa ankò sou koze prizonye politik yo. Pwotestatè sila yo ki egzije pou libere prese prese prizonye politik yo tankou ansyen depite Anel Belizaire yo te arete ak gwo zam fann fwa nan machin li, Kilik Babas Job Adelson Gwo Nèg ki toujou dèyè bawo pou pozisyon politik yo. Nan sans sa, pwotestatè sila yo ki vize rezidans prive premye minis Claude Joseph, manifeste devan travay madanm, lekòl pitit li, si tout fwa li pa tande rezon. Ou menm zanmi m ki ta byen renmen abòne avèk chanèl sa, gade ti videyo sa byen w ap konn kisa pou fè. Ak ou menm ki te gentan abòne, pa bliye like, kòmante e pataje l. Se sèl fason ke w ka ede nou avanse. Mèsi anpil. Y ap arete nou, y ap fè nou mawon. Manchèt nou pou nou chache, manchèt nou. Se yon batay lidèchip ke li ye. Manchèt nou pou nou chache. Jovenel kenbe Anel. Sa ekip gang nou an ap fè, sa vòlè nou ap fè. Nèg ki di yo nan opozisyon yo menm, yo pè lidèchip Anel Belizaire paske y ap prepare eleksyon yo. Paske y ap prepare tranzisyon yo. Avèk Anel, yo gentan konnen aklè, Anel p ap pran nenpòt bagay nan men yo, paske kontwòl geto a se Anel ki genyen l. Anel toujou di, batay byennèt la fòk li fèt. Anel toujou fyè, li di li menm, pou l mouri se nan geto l mouri, li prale byen, e olye ke se kot kolan yo ke l ta mouri. Ebyen batay lidèchip sa se li k ap kontinye. Nèg yo mechan, nèg yo kriminèl. Se pa sèlman egzekitif la. E pa sèlman egzekitif la. Jodi a ann gade sektè demokratik la, ki je k ap fèt la. Nèg yo di y ap fè 3 bagay. Y ap fè batay pou yo voye Jovenel ale, y ap fè batay pou yo kenbe pouvwa, y ap fè batay pou yo al nan eleksyon. Jodi a nou pa wè pozisyon Moïse. Moïse se nan referandòm wi li ye. Si Moïse pa t nan referandòm, ou vle wè konpòtman sa l t ap genyen. Jodi a se 2 Moïse wi k ap domine peyi a. Jodi a se 2 Moïse k ap domine peyi a. Youn ki se prezidan, lòt la ki se alye prezidan. E li rete kòt a kòt avè l. Lè pou l avanse, li di l avanse. Lè pou l kanpe, li di kanpe. Se pou sa nou di tout 2 Moïse sa yo, Anel ap libere e yo menm tou, yo pral penitansye nasyonal. Vòlè, asasen, Ayisyen, se karaktè, sanwont, vòlè, vòlè, yo fin vòlè tout lajan peyi a, yo mete nan referandòm. Si se tray nou, si se tray nou, si se tray nou y ap pase, yo fin vòlè kòb peyi yo mete nan referandòm, bann chat mawon, Ayisyen gang, bann vòlè, lajistis je nèf. Grenn nan bouda nou, sa vakabon nan afè a, vòlè nan afè. Vòlè. Mwen pa kapab ale kidnapè. Mwen pa kapab ale pati bandi lokal. Bann san figi, bann san karaktè, lajistis gang, lajistis je nèf, vòlè, asasen, kriminèl, CSPJ pa ka endepandan, ke CSPJ kraze. Fòk lajistis être endepandan, se sa nou te swete di. Pou lajistis je nèf, bann asasen, bann kriminèl, bann vòlè, bann sanwont, bann san dinite, bann san karaktè, bann chat mawon. Vòlè lajistis sa yo, jij pou vòlè yo. Bay vòlè yo pase. E vòlè yo ye. E vòlè yo ye. E vòlè peyi vòlè ke vòlè. Vòlè. Vòlè vòlè peyi a. Gang. Bann gang. li te di li nonmen swa 50 jij kowonpi, li vrèman vre jij yo kowonpi vre. Paske si jij yo pa t kowonpi, jounen jodi a pa t ap kenbe Ariel la nan prizon. Yo pa t ap kenbe Guy Philippe nan prizon. Yo pa t ap kenbe pèsonn nan prizon. Se paske Jovenel se li kowonpi a li menm. An kad lapolis, mwen sipoze pase prizon vakabon konsa. Ok, mèsi. Yo te vin kraze prizon, prizon Kwadèboukè a, yo t ap sove. Se bandi annafè yo ki sove. Jounen jodi a, nou mande Claude Jean libere san kondisyon, libere prizonye politik yo. Paske yo kite pitit, yo kite madanm, yo kite manman, yo kite fanmi. Tout moun sa yo se sou kont yo ye. Nou mande liberasyon mesye dam sa yo tanpri. Paske se pa pou vòlè yo te pran nan lari. Se pou yon chanjman pou peyi a chanje. Se pou lekòl, se pou sant sante. Nou pa gen sant sante, nou pa gen anyen. Lavi chè, y ap yo pran lari a. Poukisa jounen jodi a yo nan prizon? Se pa pou move bagay nan prizon. Nou mande liberasyon. Se menm nan la fò nou jwenn liberasyon pou yo. Ou gen pou te rele Alberson, Claude, ou te gen pou te rele Kili, Joseph, ou pa libere yo. Ou di konsa, ou di konsa ou pa wè dosye yo. Kisa w fè a dosye yo? Kisa w fè? Yo pa gen lòt dosye non. Yo pa gen lòt dosye. Lage prizonye yo. Si w pa vle lage yo, w ap wè sa k ap gen nan lari a. Ap gen dife, tèt ap koupe. Depi se 9. Pati Jovenel, sa yo pran se pa yo. Mwen se yon militan Channmas, Edna Petro Challenger. Liberasyon Nou gen syèj nou presye. Moman sa a, se enpòtan pou nou vin salye. Prizonye politik yo, nou menm se sa nou vin mande jodi a devan kou dapèl. E sa fè plizyè sitin nou fè devan kou dapèl. Mesye Claude Jean pa vle tande larezon. Pwochèn fwa, se devan kay Claude Jean nou prale nan Kanapevè pou n al fè sitin devan madanm li, devan pitit li, pou n al fè sitin pou nou al rele aba Claude Jean, paske Claude Jean se yon kidnapè, se kidnape l kidnape dosye mesye yo, sa fè l pa vle lage mesye yo, e ke nou menm nou p ap bat ba, n ap toujou kanpe, nou pa gen zam, nou pa gen grenad, men avèk de men nou, avèk pye nou, avèk bouch nou, n ap kanpe pou nou mande liberasyon tout prizonye politik yo endistenkteman. Aprè yon pakèt tan, anpil sitin fèt, jiskaprezan prizonye politik yo toujou nan prizon. E nou menm kisa n pote fè ankò? Mwen kwè nan yon jou k ap vini, si yo pa tande larezon, lè sa pèp lan ap fè defans li, paske nou menm n ap rive nan yon moman, se defans nou nou pral fè, paske kay Claude Jean, e la Kanapevè l ye, nou pral lakay li, nou pral devan travay madanm li, nou pral devan lekòl pitit li, pou nou al montre l ke nou menm, nou p ap nan griyen dan avèk yo, menm jan yo kòmanse tiye nou, menm jan yo kòmanse ap kidnape nou, yo kidnape dosye prizonye politik yo, yo pa vle lage prizonye politik yo, nou menm, nou n ap gen yon lòt altènativ, paske lòt semèn, se Kanapevè nou prale, devan kay Claude Jean nou prale, e lè nou fin ale, nou pa konn kisa k ap pase, nou pa konn kisa ki pral fèt, paske yo touye nou twòp, yo toupizi prizonye politik twòp, yo touye militan twòp, jodi a nou rive yon moman fòk nou pase alaksyon, paske nou pa ka kite moun sa yo, ti klik moun sa yo ap fini avèk tout moun nan peyi a, e nou p ap kite Anèl, Ti Babas, Kilik, Jòb, Mak Kelly, nou p ap kite yo mouri nan prizon, Abelson Gwo Nèg, Koutwa, nou p ap kite moun sa yo mouri nan prizon, paske yo gen madanm, yo gen pitit, paske madanm yo kounyela, paske fanm kounye a pa ka fè anyen nan peyi a, ou pa ka mache nan peyi a, tout peyi a se gang, kote yo pral mache pou yo chache lajan pou yo bay pitit manje, e ke nou menm militan, n ap pran desten nou an men, pou nou di moun sa yo, fòk yo desitire yo nan peyi a, paske se gang yo ye, se kidnapè yo ye. Pwochèn etap la, kisa l ap ye? Pwochèn etap la, se devan lakay Claude nou prale, paske se Claude ki kenbe mesye yo nan prizon, se Claude ki kidnape dosye mesye yo, e lakay Claude Jean nou prale, nan Kanapevè. N ap rele aba Claude Jean, aba Jovenel Moïse, n ap di non avèk referandòm. Jounen jodi a, nou devan kou dapèl pou nou di pou yo libere prizonye. prizonye politik yo. Mwen menm, antanke kòdonatè jeneral Santral Lwès, lòt semèn k ap vini an la, n ap moute Kanapevè, nou pral kay Claude Jean, nou pral fè sa k nesesè la pou li lage prizonye politik yo. Paske kidnapè Jovenel Moïse ak tout Claude Jean se 2 moun men yo sal sou lajistis. N ap kòmanse mobilize kont referandòm, kont kidnapin, kont tout sa k pa bon nan peyi an. Nou la devan kou dapèl, tout sa k pou fèt, n ap fè l jodi an la pou liberasyon prizonye politik yo. Mèsi. Fèt pou l fonksyone, pase lajistis sipoze fonksyone selon lalwa. Nèg sa yo pase lalwa akote pou yo regle bagay bòl manje ak Jovenel. Jounen jodi a nou menm nan popilasyon an, nou di nou pral jije yo, nou pral fè yon jijman pou yo. Nou konnen gen k ap sove, sa k pa sove yo, n ap fè yon jijman pa kontimas pou yo, pase nou di fòk yo peye krim yo fè sou peyi Dayiti, krim deta, krim ekonomik lan, fo rejim. Tout moun ki avèk Jovenel Moïse, ki kopere avèk Jovenel Moïse la, yo gen pou y al peye kont sa yo pou fè. Nou di laprès mèsi bokou, nou di laprès, n ap kontinye batay la jiskobou. Nou youn nou p ap dekouraje, menm jan jounalis yo pa dekouraje, pèp la li menm li p ap dekouraje. Nou di mobilizasyon, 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 dechouke, dechouke, dechouke sistèm PHTK, sistèm kowonpi a. Mèsi bokou. Nou di Claude, jounen jodi a, nou ba l yon delè, nou ba l 24 èdtan pou l deside sou ka prizonye politik yo, ke l kenbe, li mete zago l sou li yo. Nou ba l 24 èdtan pou l deside, paske prizonye politik yo pa prèt nan prizon ankò. Mèsi bokou. Se pa sa, nou menm n ap mande tout liberasyon pou tout prizonye politik yo e pou tout moun yo arete nan manifestasyon ilegal yo, paske sou dwa sa a nou menm, nou p ap obeyi, sa vle di nou menm, nou gen dwa, nou gen dwa a tout sa moun sa yo sòti pou yo fè nou nan peyi a e n gen dwa a revandikasyon. N ap mande tout peyi an leve kanpe paske nou menm nòmalman nou menm nou p ap kite prizonye politik yo e arestasyon yo fè ilegalman yo. Sa vle di nou menm n ap revandike tout moun ki genyen moun yo arete ilegalman nan lari an san kondisyon, sa vle di nou dwe leve kanpe tou. Sa vle di se yon sòt de kidnapin. Sa vle di moun sa yo, yo vini a yon preskripsyon. Sa vle di se enskri kidnapè. Sa vle di se yo ki dwa, se yo ki dwa a kenenpòt jan, kenenpòt jan yo prezante, nou dwe asepte avè yo. E avan rejim sa kase, e l gentan kase deja malgre yo kenbe pouvwa an otaj, li gentan kase deja. Avan nèg sa yo lage pye yo, n ap mande liberasyon pou tout prizonye yo nèt alawonn. Si se pa sa, n ap pase alaksyon. Jounen jodi a la rive ti Claude Jean, ti vòlè, ti asasen, ti ti Jovenel, ti fatra, ki pa konn anyen, ki fin al lekòl, fè 14 an lekòl. Lage Anèl, mare Jovenel, lage Anèl, mare Claude.